Bonjou, bonjou, bonjou tout moun. M swete ke sante mantal nou anfòm pou ane 2023, kòmansman ane a. Bon, m gon zanmi m ki mande m pou m fè yon videyo sou kesyon kijan pou nou ede timoun yo devlope abitid pou yo li, yon fason pou yo kapab depoze iPad oubyen telefòn pou yo sispann ale nan YouTube. Bon, ou gen 3 bagay ke w kapab fè pou ede pitit ou. Youn, nimewo 1, se ke ou kapab, fò w kòmanse li pou pitit ou chak swa. Ok? Ou kapab li pou timoun nan chak swa, timoun nan kapab li pou ou tou, anvan ke al dòmi. Se yon abitid pou devlope nan timoun nan. Dezyèmman, e pou devlope abitid pou mennen timoun nan ale nan libreri oubyen nan bookstore. Twazyèmman, se pou kreye yon ensantiv pou timoun nan. Pou mwen menm, pa egzanp, ensantiv ke m itilize, se report card. Ok, lè timoun nan fè byen lekòl, si l gen yon nonb de A, yon nonb de B, li gen yon ensantiv, e youn nan kondisyon yo, se pou n ale nan bookstore oubyen nan libreri, li fè yon aktivite ke li menm li chwazi. Ok, bon, se 3 bagay sa ou kapab fè pou kapab ede pitit ou devlope amou pou li. Okay, so there are three things that you can do to develop or build that love of reading for your child. Number one, read to your child every night, or your child can read to you every night, but you have to make it a habit. You have to build that habit into your daily life. And two, develop the habit of taking your children to the library, to the public library, get a library card, it's free, and you know, introduce them to the bookstore, like Barnes and Noble, those bookstores are still open. So take them there. And then three, create an incentive for them. You know, for example, if they do well in their report cards, you set what the incentive is. For me, my children, we go to the library, they get to pick a book and a toy or something of their choice, something like that, to encourage them to build and develop that love for reading. Okay, I hope this was very helpful to you, and let's keep the community strong. Ann kenbe, ann kore kominote a, ann nou leve kominote a, pa ankouraje timoun nou yo pou yo devlope amou pou li. Ok, mèsi. Peace. One love.